Chéri. Sa w gen la, belle? M pa gen anyen non. M wè jodi a 14 fevriye ou pa di m. Ah, be. M pa gen pwoblèm pou chokola non, be. Men ou konnen gwo jodi 14 fevriye la, pa pran fè m al travay. Travay m al travay la. Men cheri, ou pa t bezwen tann 14 fevriye a pou te achte chokola non. Men e pa fòt mwen, chouchou. Se pa kouman ou pa t wè m al travay, fò m al travay. Si m pa travay, kote w pral jwenn kòb pou nou fonksyone nan kay la? Enben, pa gen pwoblèm, m al degaje m nan ti djòb la tande, be. Pa gen pwoblèm non, men gade. Ah, be, pa fache, chouchou. Pa fache, pa fache. M ap vini. M vini tande, pa fache. Pa grav. Sa w ta di pou touye m nan kay la? La pa fè anyen k bon menm. Antoulèka, animal nan mal, li nan mal nèt. Kòman w ye? M anfòm wi la, m pa ka di w m anfòm a 100 pousan men gad nan eta m ap viv wi. Kounye a pou e sou plas m ap ba w ti randevou nan lari wi. Bagay sa yo deranje m anpil wi. Men w konnen l pa fasil cheri. Bon, ou oblije rann li fasil. Jodi a gwo 14 fevriye, bay m ta alèz, mwen enjoy nou lakay nou menm ki bay lan lari. Bon kounye a ki aksyon m ka mennen la a? Men w konnen m gen mari. Bon, e sèt ou gen mari pa men si w renmen m vre w gon bon lanmou pou mwen, w oblije rann li posib. Men m ap viv nan kay a mari m. Ok cheri, ok, ok. Èske m ka pran l mete nan kay lan sou mari m? Ou pa oblije monte, m konprann ou, m konprann ou. Si ke w renmen m vre, ou vle fè tout sakrifis sa yo, se paske w montre m ou renmen m. Ah mon Dieu! Epi mawozo a chita lakay la yon ti chokola l pa banm non. M konnen ou pa konn moun ki renmen w vrèman. Ou pa konn moun ki renmen w, ou pa konn moun ki gen bon lanmou pou ou a. Antouka, lè ke w prè pou mwen an, pou w rann mwen posib pou m viv avè w vre, lè pou m pataje sa m gen pou ou an, tout bon lè w vle a w ap fè li ban mwen. Ah cheri antouka mawozo a pa lakay la non, nan lakay la. Kote? Lakay la. Lakay ou? Wi bon mawozo a pa la. M se nèg, jan w wè m la a, pa di ke m vakabon non. M se nèg m respekte madanm nèg anpil wi. Omwen si w vle, m ka mennen w lakay. Alo? Wi kòkòt, apa m vin lakay ou m pa wè w. Oh, boo, m pa lakay lan non, m nan lari. Ah ok, m te pase antre lakay ou a. Non, ou mèt ale wi paske m pa lakay la. Ebyen dakò. Dakò ti doudou. Ou oblije ale wi la. Ann ale cheri, ann ale. M di w non deja. Ann ale, mawozo a pa la pitit monchè. Atansyon, se konfime mawozo a pa la. Mawozo a pa la pitit. Ou konnen deja, m fè respè mwen, m tanpri respè pou madanm nan. Oh! Alo, alo. Sa k ap bay la cheri Isma? Ou anfòm? Ah, m konnen bon baz mwen ou ye. M konnen ou p ap tret mwen. Kenbe pou nou baz. M ap di w bagay pou al fè mwen kounya la, kounya la baz. M konnen se baz Minalova ou ye tou, e baz mwen ou ye. Ou konn sa w ap fè mwen? Rele Minalova pou konnen si l lakay la. Pase m gen yon sipriz pou li. M bezwen prepare. Rele l kounya, kounya baz, m panse w p ap bliye m. M ap tann ou baz. Ok, ok. Dakò. Wi kòkòt, apa m vin lakay ou m pa wè w. Oh, boo, m pa lakay lan non, m nan lari. Ah ok, m te pase antre lakay ou a. Non, ou mèt ale wi paske m pa lakay la. Vini, vini, vin lakay ansanm avè m. Nou gen yon sipriz m ap prepare pou li. Tande? Pa gen pwoblèm. Cheri Isma, m ap tann ou kounya la. Vini kounya. Koule baz. Men l ap vini, men l ap vini. Atansyon, se konfime mawozo a pa la. Mawozo a pa la, pitit. Ou konnen deja, m fè respè mwen, m tanpri respè pou madanm nan. Oh! Oh!